Vrèman gwo bonjou tout moun, jodi a se vrèman yon plezi pou m kapab antre lakay ou, pou m kapab pran kèk minit nan tan w, pou m kapab koute w, pou m kapab pot bon jan enfòmasyon pou ou menm jodi a. Pa bliye ke nou te pale de diferan tip de viza ki gen isit nan Chili. Nou te pale w de viza temporaria ki genyen. Donk nou pa t fè twòp ale mennen vini sou li paske tout moun pratikman genyen viza temporaria isit nan Chili. Nan sa nou te pale w de viza sujeta a contrato a. Nou te pale w de li e ke kounye a la nou pral pale w de viza estudiantes. Viza estudiantes. Kisa viza estudiantes la ye? Nou vin di w ke viza estudiantes la se yon viza kote ke ou pran, ou fè yon demach e ke ou pran, yo ba w viza. Donk viza sa avèk li menm w ap kapab vin isit Chili pou kapab vin etidye. Ok. Donk se ki bò ou kapab fè demach sa, ou kapab jis fè demach sa nan peyi kote ou ye a, nan konsil peyi w ap viv la. Ok, si w ta bezwen vin etidye isit nan Chili. Donk, yon fwa ke ou jwenn viza sa, ou vin etidye isit nan Chili, fòk nou di w klèman ke ou p ap kapab e travay isi avè l. Paske yo tou di w sa, sa vle di ke si ou vin ranpli pou yon viza etidyan, donk imedyatman w ap etidye, enben ou pa gen otorizasyon ak ni travay, ni pou fè lòt bagay ki kapab ranpòte w lajan isit nan Chili. Donk, se yon, kòman m te kapab di sa, se yon, tankou se yon, kòman m te ka di sa, se yon entèdiksyon li ye, tankou si tout fwa ou vin etidye ou pa ka travay. Donk, e ou gen posiblite pou etidye nan nenpòt lekòl leta oubyen gouvènman Chili a asosye ansanm avèk li. Donk, ou kapab vini etidye isit nan Chili. Donk, viza estudiante a, se yon viza ke menm si ou ta, tankou, e pa sèl Ayisyen sèlman ki kapab jwenn li, gen lòt nasyonalite ki kapab jwenn li tou, lòt nasyon ki kapab jwenn li tou. Donk, se yon viza. Donk, pandan ke m te di w ke yo p ap dakò ke pou travay sou li a, pandan ke gen eksepsyon, paske si tout fwa ke ou ta renmen travay, ke etidye, enben gen lòt demach ou kapab fè, jis pou yo kapab ba w yon dokiman, oubyen m te kapab di ki jan dokiman sa rele, pou w kapab travay, ok, un permiso de trabajo estudiante. Donk, ou kapab fè l tou. Sa vle di ke pandan yo di pa gen nan, men gen lòt demach ou kapab fè pou eseye jwenn li. Donk, nou pa konn konbyen tan sa ka pran. Dakò? Epi, viza estudiante a, li renouvlab, ou kapab, si tankou l fini, tankou yo ba ou l pou 1 an, jis pou kapab, e nan peyi a ou kapab legal, e ke w ap etidye, epi tou, aprè 1 an, aprè 90 jou, donk ou al renouvle l, donk yon fwa ke ou fin renouvle l, donk w ap kontinye a etid ou jiskaske ou fin etid ou. Ok, aprè 2 fwa, si ou vle, ou kapab depoze pou definitif. Donk, se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, pou nou te pale w de tip de viza ki gen isi e kòman yo fonksyone. Donk, san pli tade, n ap di w ke babay, pa bliye abòne nou ak chanèl la, epi like paj Facebook mwen an tanpri, paske nou bezwen omwen 1200 followers pou n kapab kontinye travay la pi byen e ke pou plis moun jwenn enfòmasyon. N ap di nou, se pa sèl enfòmasyon sa yo n ap bay, n ap bay plis enfòmasyon toujou. Nou pa pral pale de bagay imigran sèlman, de bagay Chili sèlman, nou gen lòt bagay teknoloji, bagay nou konnen, n ap vin montre w. Dakò? Epi, ke Bondye beni nou. A plis, a yon lòt. epizòd pou lòt seri nou an, pou nou kapab pale w de lòt tip de viza ki gen ankò nan Chili.